Bonjou, bonswa avèk tout zanmi entènot, spesyalman fidèl abòne chanèl Jean David Info. Se toujou avèk menm plezi a, menm kontantman nou rejwenn ou pou nou kapab pote enfòmasyon pou ou. Ebyen, enfòmasyon nou pote pou ou jodi a, se yon bòn nouvèl konsènan bèl demwazèl sa ke w ap gade nan ekran ki se Geraldine Joachim, ebyen ke moun yo pa rive idantifye, ebyen te kidnape jou madi ki te 19 janvye a nan komin Kafou nan zòn Matisan, e se avèk anpil kouri monte, kouri desann, ebyen pou fanmi l, ebyen te arive jwenn yon ti kòb, ebyen pou yo te kapab bay ravisè yo e menm majistra komin Kafou, Jude Edouard Pierre, li te mete pye nan kesyon aranjman, ebyen pou yo te kapab jwenn liberasyon Geraldine Joachim. Ebyen, jan nouvèl la ta fè kwè ke yo te mete Geraldine Joachim sou yon pil fatra tou mouri, ebyen se pa vre, ebyen yè vandredi a, ebyen yo libere Geraldine Joachim, byen ke yo vrèman fè l pase anpil mizè, li vrèman twomatize, e nou kwè ke ebyen se lopital, ebyen ke fanmi l kouri avè l pou li kapab al jwenn swen. Mezanmi, jan nou konnen lan, sitiyasyon kidnaping lan, malgre anpil entèvansyon lapolis fè, ebyen li pa sispann, ebyen li toujou ap mete dlo nan zye fanmi ayisyèn yo. Ebyen mezanmi, dlo pa ka pa kouri nan zye w lè w ap tande temwanyaj manman Geraldine Joachim avèk yon frè l nan ki kòman tristès la te ye pou yo. Bon, menm mwen menm mwen te enkyete tou, lè y ap di konsa gon timoun 16 an, yo jwenn ki mouri, men mwen pa t ko wè l non. Kounye a la, lè yo vin di m sa, m vrèman enkyete, depi maten m ap kriye, m pa gen konsolasyon de sa nouvèl la m pran. Menm frè m ki jij Jeremi rele m, li di m sa. Kounye a, men gen moun k ap di m konsa, pa kriye paske yo pa kwè Geraldine mouri. Paske Geraldine, Bondye ap voye l tounen. Men mwen menm, akoz nan senti pa m, mwen santi m defebli, m di se kouraj y ap ban mwen. Se a 11, men depi maten, mesye t ap plede bay matant mari m nan presyon. Yo di konsa menm lè yo bay kòb pou yo lage Geraldine, yo p ap lage Geraldine, paske si yo lage Geraldine, y ap cho. Kounye a matant mwen di konsa, menm lè yo p ap lage l, si se tiye yo tiye l, yo mèt remèt nou kò a, n ap fè sa nou pou nou fè ansanm avèk li, menm ti monnen yo te gentan bay la, sa pa deranje pou yo pa antere l. Epi menm kote a, matant mwen te sòti. Lè matant mwen sòti, a 11 è l vin la, li di manmay, ou pa bezwen fè tèt cho non. E m sot pale avèk mesye yo la, yo di nou mèt bay 10 000 dola, y ap libere Geraldine ba nou. M di tati ou kwè, paske yo ba nou kòb, nou bay yon kòb deja, sou MonCash, yo pa libere Geraldine. Kisa yo di w fè? Li di bon, mwen di depi yo ban m pitit mwen lanmen, m ap remèt yo, m ap ba yo kòb la. Yo di m èske se vre y ap bay kòb la? Mwen di e kretyèn mwen ye, mwen pa ka pa bay kòb la. Epi menm kote a, li di enben yo mèt fè l konfyans, nou mèt fè konfyans e yo pral mete l Pòtay Leyogàn pou nou. Epi kouzen m nan di ebyen, e li pran yon moto zanmi l, epi menm kote a yo de a, y al chèche l Pòtay Leyogàn, y al avèk kòb la, epi yo remèt Geraldine. Aktyèlman la, tati m tou pa menm monte la ansanm avè l menm, se dèyè makèt Delimat la tati m rete. Li tou pran l, l al lopital avè l paske l di l santi l fèb, li pa ka kanpe, depi avanyè l gon san k ap vide sou li, paske depi lendi yo pran l lan e kouche y ap plede kouche, li gen san k ap vide sou li, li vrèman santi l pa byen. Kounye a matant mwen se lopital l al avè l la, kounye a tati m rele m, li di m konsa se nan sewòm li ye, men m panko wè l. Depi ki jou yo te pran l e di nou tou konbyen kòb ou te depoze sou MonCash pou ravisè sa? Lendi, paske aprè midi l lekòl nan kominal la. E lendi madanm sot lekòl a 4 è yo pran l. E yo te mande nou yon pati de 50 000 dola. Kounye a la menm kote a, Tati di, papa timoun nan se yon malere. Yo di wi, mwen wè papa timoun nan se yon malere. Lè yo vini, yo di wi, yo wè papa timoun nan se yon malere. Tati di, enben, nou gentan wè papa timoun nan se yon malere. Sa nou bezwen pran timoun nan pou n ap mande lajan. Yo di, enben, oke, manmi, m rete avèk 20 000 dola. Kounye a, matant mwen di, bon, menm lè w ta mande, menm lè w ta di w ap pou bay 5 goud, m p ap ka bay li paske papa timoun nan pa lan travay, se mwen matant lan k ap òganize tout bagay, se yon bourèt ki lan men papa l nan Matisan 7 la. Se yon bouwèt ki lan men l, l ap leve, lè moun sot andeyò, l ap pote ti chay. Kounye a, li di, enben manmi, kòm mwen wè gen jan w pale, ou mèt ban m 5000 dola. Tati di, bon, m p ap kapab. Nou pa, dayè, m p ap kapab. Kounye a, menm kote a, m pa konnen ant yo tout kiyès ki fè reyinyon an, yo di konsa, men nou mèt bay 3500 dola. Kounye a Tati san reflechi, li di enben l ap bay li. Enpi yo vini, e yo di enben yo bay 2 nimewo telefòn pou voye 2000 sou yon nimewo, 1500 sou yon lòt nimewo. Kounye a se konsa l te vin fèt, sa vle di nou bay 3500 dola premye vèsman. E aktyèlman la, pitit nou an dedan peyi. Gras a Dye. E kòman nou konprann sa nan yon peyi ke n ap viv e kote ke otorite yo toujou ap pwone e sekirite pou tout moun mache lib e libè e nou rive nan yon sitiyasyon kote an pran pitit nou. Kòman, kisa sa fè nou e nou menm k ap viv e anndan peyi a? Èske nou santi nou nou ap viv byen ou pa? Bon, nou oblije n ap viv an triste, paske sa k fè sa, yon timoun lekòl la nan kominal la, nou pa peye machin, nou pa peye avyon, nou pa peye moto pou l ap sot nan kominal la, se pa nan ti mache a yo pran l. Se nan kontou vire nan wout lan la yo pran pitit la. Yo pa pran l sou moto, yo pa moute moto avè l, yo pa moute machin, se bagay ti zanmi yo pran pitit la, bagay. Ok, ak ki, kòman nou santi nou kounye a nan fanmi an, apre 4 jou nou pa wè pitit nou? 5 jou. Apre 5 jou, nou t ap kriye, anpil plè. Kòman nou santi nou kounye a? Kòman n ap. Bon, kounye a nou santi nou gon jwa lan kè nou. Menm mèt di depi lendi a m met yon kiyè lan bouch mwen. Mèt di timoun yo fè manje la, m poko manje men m konnen Bondye pral fè m manje kanmenm paske m pa t ko wè pitit mwen an. Yè yo fè resi fè m pale avè l depi lendi l te deyò a, sa vle di m pa t ko wè l, menm lè m poko wè l men m gen yon jwa paske matant mwen se li menm ki t ap regle tou le bagay pou nou. Se tati m ki lopital avè l la, li nan sewòm, kounye a m gen yon tout fanmi an jwaye. Tout moun ki t ap ede nou tou nou di yo mèsi. Tout moun ki t ap ba nou bakòp, tout elèv, tout moun ki te nan lari ansanm avèk yo, nou di yo mèsi pou sa yo fè a, pou sa y ap kontinye fè pou lòt ki nan lari yo, paske se pa sèl Géraldine yo pran, gen plizyè k nan lari a toujou. Bon, bonjou, bonswa, non pa m se Joachim Jacquinson. Non pa m se Joachim Jacquinson. Jounen jodi an, ki fè mwen menm tou m ka mobilize nan lari, se paske akoz de sè m lan. Men, papa m, bèlmè m, yo t an tristès, paske yo pa t janm wè l, menm mwen menm tou, kè m pa t kontan. Si jounen jodi an ke li la, fò tout fanmi an ka chita pou yo met tèt yo ansanm, pou nou an jwa de sa. Paske nou pa t konn kote l ye. Menm ke jounen jodi a yo remèt nou li lopital, nou gen kè kontan kanmenm. Paske si n pa t wè l menm, nou wè l kounya, n alèz. Men nan moman, mwen menm, m te nan lari, m t ap manifeste, se akoz de sè m lan. M di anpil elèv Kafou, soti nan lise Dikini, Kominal, rive jis anlè Kafou, m di yo anpil mèsi. Se yo menm ki ban m fòs pou m kanpe paske papa m, bèlmè m, moun sa yo pa t ka kanpe pou yo te fè vanjans sa. Paske n ap viv nan yon peyi ki san ensekirite. Yè n ap manifeste, y ap tire gaz dèyè nou, tire dèyè nou. Mwen menm. Bon, jis udmo yo. Y ap tire gaz dèyè nou. Nou menm nou oblije tou, nou pa gen, nou pa gen zam. Oblije. Nou tire wòch tou. Si w gen yon dènye pawòl w ap di a konsène yo, a enstans konsène yo, Leta etranje, men kisa l ap di? Bon, n ap viv nan yon peyi, pa gen sekirite vre. Jou lendi an, nou pa wè sè m lan. Nou fè manif. Yo kenbe tonton m, de tonton m yo bat yo. Si te gen ensekirite, yo pa t ap janm fè sa. Yo t ap di nou, a, pa boule kawotchou, pa bagay, men met tèt nou ansanm pou n konn sa n ap fè pou timoun nan. Mwen la tou kòm ensekirite, kòm sekirite tou, pou m pwoteje nou. Paske bagay la di w, pwoteje e sèvi. Lapolis. Men si w chwazi fè l. Mwen menm, mwen la, m gentan konnen mwen menm tou, m pa vin fè sèl. Pase m gentan konnen dèyè m ap jwenn rezilta pa m lan. Men m rete, m solo de sa. Ok. Konbyen manm ki gen nan fanmi an? Bon, pou m di w konbyen manm ki gen nan fanmi an. M ap pale de fanmi, papa, manman, pitit, nou konbyen? Ok. Bon, m pa ka di nou konbyen. Pase m gen ni fanmi bò kot papa, ni fanmi bò kot manman. M ap pale w de sè demwazèl ke yo te kidnape. De Géraldine. De Géraldine. Sè a pou m ta di nou? Grande sè a. Bon, grande sè a se Vedeline. E mwen menm ki gran frè. Ou gen ti frè tou? Wi. Ou ka pale nou de ti frè a? Géraldson Joachim. Li la avè nou. Ok, kote Géraldson? Géraldson.